Bonjou, bonswa guys, se zanmi pa nou Nachou Life. Jodi a mwen vini back avèk yon lòt videyo pou nou guys. Videyo jodi a se kisa? Se yon ti videyo trè fasil, yon videyo natirèl, de yon remèd natirèl nou kapab kase vant nou. Nou menm ki gen anpil grès nan vant nou, m pral moutre nou trè fasil sa nou kapab fè lakay nou pou nou kapab retire grès sa yo guys. And pa bliye ban mwen love lan. Abòne, kòmante, pataje, n ap jwenn plis lòt videyo, nou kapab ankouraje mwen plis guys, paske mwen toujou fè le meilleur de mwen menm pou mwen kapab fè videyo yo pou nou. So, mwen pral moutre nou kòman nou kapab gen yon bèl ti flat vant guys. An nou al gade kisa nou kapab fè byen fasil lakay nou pou nou kapab kase vant nou guys. An nou al gade ansanm avèk mwen. Kisa wap gen bezwen pou fè ti remèd natirèl sa guys? Se fig mi ansanm avèk sitwon mi ansanm avèk jenjanm. So jenjanm sa bon tou guys, si nou gen lakay nou, nou ka itilize li tou. But mwen menm, mwen ap use jenjanm poud lan paske li pi fasil pou mwen, ok guys. And then lè m ap al brase bagay lan, l ap pi fasil pou mwen fè li guys, ok. Kounye a guys, m ap pran fig mi an, m ap mete li nan yon bòl pou mwen kapab byen kraze li guys. Ok guys, nou ka gade kounya, mwen fini avèk sa, ok. Kounya mwen pral moutre nou kisa n ap gen bezwen pou nou kapab add ladan apre sa fin kraze, ok. Ok guys, kounya m ap pran fig mi mwen te fin kraze an, m ap mete li nan yon vè, ok guys. Sa se dlo cho nou te wè ki t ap bouyi nan dife an guys. Kounya m ap vide li ladan, ok. Ok guys, kounya m ap mete poud jenjanm nan ladan, ok. Byen brase li guys pou tout kapab mix ansanm, ok. Kounya guys, n ap gen bezwen sitwon jòn nan pou nou kapab mete ladan guys, ok. Nou ka gade byen kounya, tout bagay prèske fini. Sa se li menm lè mwen fin mix li ansanm avèk jenjanm poud lan guys. And then, kounya mwen pral vide dlo sitwon an ladan guys. Dlo sitwon jòn nan, ok. Mwen use yon paswa paske dlo sitwon an gen grenn ladan. Mwen mete sitwon an ladan guys. Nou konnen sitwon vrèman megri moun, se sa k fè mwen mete li ladan. Epi mwen mete jenjanm nan tou. Nou konnen jenjanm se yon bagay ki pa vle wè bagay grès nan kò moun guys. Ok. Mwen fini guys, ok. Kounya mwen pral bwè li, ok. Ok guys, se konsa videyo an te fini. So, se la mwen pral mete fen ansanm avèk videyo pou jodi an guys. So, an nou gade ansanm avèk mwen kòman mwen ap bwè li, ok. Pa kite li frèt, fòk nou bwè li tou kèd, ok guys. Se te zanmi pa nou Nachulay. Pa bliye ban mwen yon like, kòmante, abòne, and pataje ansanm avèk fanmi ou zanmi pou yo kapab wè videyo an tou, guys. Ok? So, mwen te kontan fè videyo sa pou nou, and mwen te kontan la avèk nou jodi an, guys. So, yon lòt videyo konsa, se a la prochèn. Mwen renmen nou anpil. Bye!